ap pase sou wout lan, m oblije kanpe kòtèj la pou m fè yon ti pale avèk lemonn. Vizit sa a isi nan peyi Nijerya, li fè m konprann anpil bagay. Li vle di fò moun gen detèminasyon. Li vle di fò moun onèt. Li vle di fò moun gen kouraj. Li vle di fò moun gen tou sa n rele diyite. M kwè se pa pa aza n ap defann diyite, entegrite epi souverènte, otodetèminasyon pèp ayisyen an. E travay sa gen anpil tan depi n ap fè l, prèske 29 lane. Vizit sa nou fè isi a, non sèlman akèy yo, men preparasyon pou vizit la, bilbòd nan tout lari, se yon bagay ekstraòdinè. Nou nan eta Enugu, se yon eta ki twouve l nan sid-sidès peyi Nijerya. Se la orijin nou sòti. M kwè, ni mwen menm, ni delegasyon an ki akonpaye m nan, nou emi de sa k pase la jodi a. Se yon bagay ki mande pou apresye. Mwen menm, sa pral ban nou plis kouraj.